Koute non, mwen w bloke m sou Facebook paske m fè yon kòmantè anba foto w, m di w sa w ap fè a figi w la pa bon, sispann sèvi ak savon. Ou bloke m, ou mèt bloke m tou sou WhatsApp lè w fin tande voice sa. Espès de figi mango Rosalie, espès de figi lakansyèl. Ou pa wè ou menm sèlman, tout ras sou latè reyini nan ou menm? Figi w se laras blanch, paske l byen pran savon an, lestomak ou avèk kwis ou se laras jòn, epi pi fò pati nan kò w se laras nwa. Ou menm ou te ka ilistre l'union des noirs et des mulattes. Paske ou gen figi Petyon, ou gen po mouda Katrin Flò. Ou gen figi Petyon, ou gen jenou Desalin. Ou gen figi Petyon, ou gen kout ponyèt Kapwa Lamò. Ou gen figi Petyon, ou gen zòrèy nèg mawon. Ou pa wè kò w gon fim l ap jwe avè w, figi w gon fim l ap jwe avè w. Ou pa ka fè manje sou fou, ou pa ka fè manje nan chabon, ou pa ka pran chalè cho, ou pa ka soti nan solèy. Paske fim sa yo rele pwotèj mwen, ou oblije toujou ap pwoteje figi w, ou pa wè toujou gon chapo nan tèt ou. E ou pa wè kèlkeswa kalite savon w achte a, kou l rive sou jenou w li kanpe. Paske jenou w gon lòt fim l ap jwe avè w ki rele barikad, savon pa ka janbe l. Ou pa wè kakòn pye w, koud ponyèt ou, fant zòtèy pye w, e dwèt men w, ou pa wè yo pito fennen tan pou yo chanje koulè. Se yon fim y ap jwe avè w wi. Fim sa rele La Rebelle. Bon, m konnen kou w fin tande voice sa w ap bloke mwen. Epi m konnen ou menm avèk asosyasyon dè grimèl reyini nou pral aji kont mwen. Bon, m ap pare tann nou tou.